t ap jwi lavi m san presyon, pandan m t ap aji san prekosyon. Kounya pwoblèm lavi an ban m gwo presyon, tout sa k pa touye m sèvi m leson. Skandal, skandal, skandal pete. Skandal, skandal, skandal pete. Mwen ak mennaj mwen nou pa t janm konn sa k rele fache. Nan mwen li te wè avni l ak li m te ret. A ki bouch m pral di papa w tout bagay la? Ki tout bagay? Non, se pa anyen non cheri. Se pa anyen non cheri? Wi, bon m di w. Tout bagay lan, se paske li pa tèlman renmen pou l t al etidye an. Li di oparavan l te renmen l, men kounya li pa tèlman renmen l, kounya la li di m pou m di w sa. Silans! Ou wè lè m ap gade w, m wè zye w chèch. Cheri, kòman zye m chèch lan? M pap di w anyen. A cheri, non, kòman, kòman sa? Ou gon bagay ou anvi di m, di m. Skandal, skandal, skandal pete. Skandal, skandal, ni ou, ni Dadou anyen. Kou van vante, tout moun ap wè bouda poul la. Ok? Sa w ap di konsa? M fin pale tou wi. Gad on doulè. Gad on skandal non mezanmi Dadou avèk Belo vin mete. Hey! Dadou, ou ka pa konprann pwovèb papa w bay la. Ou konnen sèl mwayen m ka fè pou retire kò w nan sitiyasyon sa, m ap sove, m ap fè w sove pou w al andeyò. M ap voye w bay mayi. Kouzen m lan! Ou dakò? Al prepare w. Yo, sa k pase? Bon, nou poze menm. Yo, a yon ti jwèt n ap jwe la, e m pèdi. E bon, kounya m lonmen nou la tou, frè. Sa k pase, bro? Ah, m tou poze m pou kont mwen menm. Azou menm, ou pap janm kite bagay timoun piti sa, kot jwèt m ap jwe la? Ah, bro, konnen e pa san bagay. Yo, azou, e pa m pa janm gen kontwòl kif non, menm. M ap plede rele misye, m pa ka jwenn li non, menm. Ah, depi aprè sa, papa. Yo, men avè l, m pran bon ti plezi. Si! Nèg kraze m, yo, m pap ba w manti, m te renmen sa ye, menm. Men pou byen di w konnen lavi a e konsa l ye, menm. Sa w regle? A konn peyi pa bon men, m jis oblije poze men, bon sak pa sou a sa map vire men, yo te fann mwen bèzi a. E vre? Wi men. Mwen ak mennaj mwen nou pat janm konn sak rele fache. Nan mwen li te wè avni l ak li m te ret soude. Nan zòn nan n se yon modèl sou nou tout moun parye. Konsa ane vin ap pase nou gen pwojè pou n marye. San sa. M pa ta pran apèl sa non. Alo? Mwen anfòm wi. Bon m panse n bliye mwen menm. Bon se vre m ka konprann Digicel pa bon. Rezo ap bay pwoblèm se vre men pa menm yon jou menm bon ki mirak ou rele m la menm. Kontwòl frè a menn. Wi men. Yo papa. Gade yon bèl manman kap vin lòt bò a menn. Yo pa gade non fa gade frè. Konprann kondisyon la menn tout moun pouse. Yo pa gen android nan mou la menn. M pa gen android non. E sa m pa vle blaze menn. Ki blaze sa jè ma ou ale. Yo konn fanm sa ou sou blaze menn. Pa chet non menn. Jis rive. Ah sa e tòk byen map jere may mwen kanmenm baz. Ah bon, tchatch. Banm nouvèl Belo, kòman l ye, Dadou, tout moun sa yo anfòm? Wap voye l andeyò? Men sak pase? Ah monchè, pou m byen di w m lakay la se vre, m lakay la poukò m. Men ou konnen mwen menm e gason m ye m pa gen tan menn. Non, men pa cho non men. Pa cho, ou konn sa, yeah. M pa kwè l ap posib non men pou ta voye l lakay la. M tou di w sa, si l vini, li ka toujou ret lakay la men l ap ret lakay la pou kò l paske mwen menm e nan lari m plis pase tout tan m. Men m panse se. si l lakay ou, m panse meyè kote l ka alèz se lakay li. Men kisa k pase, sa k fè w ap voye l andeyò a menm? Tèt chaje. Enben oke, enben oke, pa gen pwoblèm, ou mèt fè l vini. M dakò. Kèt. Men sa k pase menm sa? De tout fason, kite l vini. Tann yon bebe arive vin tonbe. Se pat sa k te nan pwojè n, tout rèv nou yo vin devye. M pat gen ase mwayen pou m okipe l ak yon bebe. Yo. Kenbe bon sou la jèn gason. Paske nan zen ou metem ou menm a Dadou a la, li pa sifi toujou pou ap vin dim bonswa. E alèz ou te twò alèz, se sak fè w ka lagem nan zen sa m ye a. Epi, m pap, m pap mouri pou kont mwen non. Sèl sa m ka diw. Belo se mwen k pou di w nan kisa m vin tonbe. M oblije kite an pwovens pou m antre Pòtoprens. Pou li m pa t vle okenn mizè paske pou mwen l t ap Pòtoprens. Mistè Flow se patnè m, gad on ka frè m pa ka ede w senp men m ka ba w kèk konsèy ki pa fè. Bro, nan relasyon an kisa w pa t fè? Ou pa t janm vle travay tout jounen se met prestans bat fè. Kounya skandal pete, jere mawoman. Depi w ap viv nan mizè, pa gen mawoman. Fò w pridan Pòtoprens pou yo pa da w man. Konsa lavi ye, kèk vye trik sifi pou blayi w gang. Mwen a mennaj mwen t ap jwi lavi m san presyon. Kisa? Ok, jis m pa vle twò kenbe w paske ou konnen m pa konnen pi petèt ou ka enplike san vi paske konn peyi a pa bon. Jis se di m di w. Kisa? Ou serye? Di m di w, pou swiv sa. Ak kijan m pa la vre byen si ou chwazi fè kalite kou sa poukisa cheri? M t ap aji san prekosyon. Kounya pwoblèm lavi an ban m gwo presyon. Tout sa k pa touye m sèvi m leson. Skandal, skandal. Akoz de ti malandren an. Skandal pete, skandal, skandal, skandal pete. Gras ak may mwen desann kay kousine. E pa zanmi Cliff ou ye? Zanmi Cliff, sa sa vle di cheri? Poukisa zanmi Cliff la? Poukisa w di sa? Sa w di m lan? Jis mande w cheri, sa pa anyen, anyen baby. M pap kapab. Sa pou fè l? Poukisa w mande m li? E m di w yon bagay. Jis mande w nimewo a. Pa met nan tèt ou negatif. Jis mande nimewo a paske m gen bezwen l. Men di m kisa pou fè l? Ou gen bezwen l, sa pou fè l? Ou vle m di w sa pou m fè l? Wi. Ban m di w. M pa tande. Ou pa tande? Non. Ok. Jis m pa ba w manti, m mande w nimewo a paske si w gen. M rive li ak pitit fi l kontan m vini. Pitit fi an tèlman bèl m gentan fil li. M gentan bliye si se pou pwoblèm vini. 2 mwa pita bagay yo pran yon lòt nivo. Bebe a fè m santi pou li m son ewo. Men ou di m ou prese, m pa vle kenbe w. M jis ap chwazi yon lòt mwayen ke m ka itilize pou m arive di tout sa m gen pou m di w. Ou ka fè yon ti rezime de sa w pral di m nan silvouplè? Lasent jounen mwen manman anvi bo. Pou papa nan kay la mwen se yon pavo. Ni manman ni pitit tou de pou mwen ansent. Jan map gade la bagay sa genlè l pa senp. Yon pakèt pwoblèm k ap pran pakèt tan. Lakay moun yo fè aksyon sa bon gon pakèt gran. Ou antre nan chanm mizè ou pase takèt la. Lò te. Èske w konnen a jodi a fi ayisyèn se konsa yo ye? M vle di sa ke Ou menm gason, ou jis di yon bagay. Kòm m te ka di sa, m pa di sa rele pitit ou non, men m konnen se pou sa w pral pran. M di sa ke m di w sa, ou pral di sa. Kilè w te konn wè m jis pou arive gentan di m yon bagay konsa? Epi si pou m di w sou repete yon bagay ki pa fè m byen, se w pa m manti. Vrèman. Pa gen pwoblèm nan ou pa gentan ye. Sa w fè a pou tout moun sa w epapiye. Ou deja rele gason frè m fò w pa kriye. Ou gache avni timoun yo fò w pa bliye. Pandan sou yo paran yo te apiye. Mwen. Kounya mennaj mwen k ap jwi lavi m san presyon. Pandan m t ap aji san prekosyon. Kounya pwoblèm lavi an ban m gwo presyon. Tout sa k pa touye m sèvi m leson. Skandal. Se m di w, m pa gen pwoblèm a sòti a non. Kisa k pou siyen cheri? Epi an palan de sa, ou renmen Cliff, men ou konnen Cliff ap pale ansanm avè m. M pa gen pwoblèm a sa w di a non. M ka poze w yon kesyon silteplè? Ok, kisa Cliff ye pou mwen? Se zanmi. Men èske w panse Cliff se papa m? Li pa papa w, men l di w li t ap pale ansanm avè m. Ok, e an menm tan tou li te papa m. Èske w panse ke Cliff ka anpeche santiman m mache pou yon moun ki renmen m? Li pa kapab vre, men mwen kwè se zanmi w ta fè l konfyans. An m di w bagay cheri. So, m arive nan tout literati sa ansanm avè w. So, m jis bezwen w. Eseye konprann mwen. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w l, men pa deranje m twòp. Ou fè m souri. E sa w genyen la? Nimewo m pa monte sou sa w non. Se yon telefòn. E m di w, ki nimewo w genyen cheri? Entènasyonal? E menm si l te entènasyonal kanmenm, m ap itilize yon mwayen. Fernando, poukisa w ap fè tèt ou pase mizè sa? Ah, pitit, m tèlman gen travay pou m fè, si m al kouche, m ap dòmi nèt ale bon. Mwen toujou ap kabrit sa la. Ki kote w di m ou pral la menm? Bon, man, m ap vini, m ap rive kot Tracy a. Ok, ti mache ap trè bon pou ou paske m wè pye w ap anfle, pou timoun nan meyè detache nan vant ou ale non. Pa rete twòp non. M p ap rete man, m ap vini tande. Ok cheri. Sa sa genyen pa yon telefòn? Jan fè pale sou sa. Cheri, te m di w, ou chwazi imilye m poutèt sa ke m genyen an. Te m di w, kisa l ye? Se pa yon telefòn ke li ye? Sa, ou ka pale avè m sou WhatsApp sou sa? Te m di w bagay. Avan ke te gen WhatsApp la, ou pa t itilize sa? Non, m pa t pase pa la. Te m di w, avan ke gwo telefòn Android yo te parèt, se pa sa ou te la an premye? Premye osi. Epi tan an eklere, ou oblije kenbe sa nan men w, antanke yon jenn gason. Cheri, sa ka rive tan eklere, men pa bliye ke sa ka rive mwen menm, se li ke m ka genyen. Kisa w vle m fè? Malgre peyi a pa bon, cheri, ou vle m. Oh madam, se pa son moun ansent, sa w gen la madam? Gwosè vant ou sa w ap mache pou kont ou, sa w gen madam? Li pa fòt mwen non, eskize m wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ki kote w prale? Pi ba m ap rive wi. Ann ale non. Mezanmi, ou pa gon moun avè w madanm, gwosè vant ou la, ou pa sipoze ap mache pou kont ou. E kote w soti madanm? Skandal pete, skandal, skandal, skandal pete, skandal, skandal. Mwen, jis pou m arive fè moun wè, pa vre? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. E malgre m di w, m vle di w anyen sou santiman. Èske w panse ke yon nèg tankou m ka gen pwoblèm ak mwen? Fon ti gade pou wè. Sa k te gen pou t ka gen pwoblèm? Koute m di w. Li kapab gen pwoblèm li, men mwen menm, m pa gen pwoblèm ak li. Ok? Okontrè, m ap mache nan wout lan la a, m pa wè pèsòn. Si sa k rive a se pa pou mwen, se pou m al kanmenm paske m gon kouzen manman m vin kote l la, men m sòti nan zòn nan lontan. Kote a on ti jan echape mwen, m ap chache on moun pou m ta mande nan ki riyèl ke l rete, m pa ka wè moun nan. Ou pa konn on may? May? Bon, m pa rekonèt li non, men m konn tande pale de li paske gen yon pakèt ti mesye k rete nan zòn sa pa dèyè a. M kwè si w rive dèyè w ka mande pou li, petèt yo ka konnen l paske jèn nan sa. Ah ebyen ok dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè wout la ansanm avè w. Chèf konsèy m te ka ba w la, se fè w pa mache pou kont ou Sa w gen la? Sa w gen la? Sa l ye madanm? Ki bò sa ye? M chwazi mache anba paske Android yo chaje, ok? M fini kòmanse wè m pa renmen sa. E sa w renmen kenbe m? Jis mare. Ok, mèsi. Dakò. Kòman si m pa bezwen al avè w? Non, w pa bezwen al avè m, mèsi. Kibò, kibò, kibò? Bon, la, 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 la. Bon, Bondye fè m te kwaze avèk dam nan nan wout la. Bon, talè, cheri. Pa twò fò, non, pa twò fò, pa twò fò. Talè, cheri, poze, poze, poze. Poze, cheri, poze, cheri. Mezanmi, woy! Bèl grenn fanm sa ki fò pa gen non. E avantaj gen an, sa k pi difisil la m fè l. E nimewo a ki te pi enpòtan pou mwen, so m gen nimewo a. Kèt. Li ta kanmenm fò m ekri manzè. Chet. Gon pwoblèm la wi. Fò gen machin. Se sa k ap kraze m nan. Ah non monchè, oh Kerry, met granmoun sou monchè. Sa pa ka ban m pwoblèm monchè. Fò gen machin se si vre, men ki fò pa ka pi fre pase m. K ap kay gade m. Gad tenis mwen. Ah monchè, machin nan misye gen an, sa pa anyen. M pral met granmoun sou mwen ke wè poutèt sa manzè di a, m ap ekri l sou WhatsApp kanmenm. Yo, bon m lage. M al jere m. Pa twò dou cheri. Kite l fon ti poze, kite l fon ti poze. Èske w prèske rive la? Prèske rive cheri? Wi. Kontinye, kontinye, kenbe kè, kenbe kè, kenbe kè cheri, kenbe kè. Mezanmi, pa wè machin, m pa mande w. Bro, nan relasyon an kisa w pa t fè? Ou pa t janm vle travay tout jounen se met prestans bat fè. Kounya skandal pete, jere mawoman. Depi w ap viv nan mizè, pa gen mawoman. Fò w pridan Pòtoprens pou yo pa da w man. Konsa lavi ye, kèk vye kè. Yon vye bourik pa gen isi non. Sa l ye, sa l ye?